Nou gen yon jenerasyon ki bay de chantè ki ale odela de sa konpa a te ye. Sètadi ke se pa de nèg kòk la nèg di yo se chantè konpa. Gen de moun an Ayiti ou ka di yo se chantè konpa. Yo metrize sa byen, yo konn kijan pou yo chante konpa, yo konn kijan pou yo ekri tèks konpa. Men, gen de lòt nèg la ou ka di yo se chantè. Gen plizyè. Pami lèkèl, Reginald Cangé ki enterese m jodi a. Reginald Cangé se avan tou yon chantè, yon vokalis. Pou mwen menm, mwen toujou di, lè Reginald ap fè yon mizik, li plis ap bay defi ke l chante mizik la. Men se pa volontè, se pa tankou l konnen sa l pral fè. Se paske li gon gran range, misye gon gran range ki fè ke li alèz pou l pase de grav, medyòm a egi alèz, san difikilte. E donk tou natirèlman, gen de bagay misye ap fè l pa menm rann kont ke l ap bay moun defi. Reginald Cangé, pou mwen menm, se yon chantè ki nan nenpòt ki lòt peyi, ou konprann, ta ka rivalize ak kenenpòt ki lòt gran chantè, ke w rele l Marc Anthony, ke w rele l yon bann lòt, Reginald Cangé ranpli tout kondisyon anndan gòj li pou li rivalize avèk vokalis sa yo, avèk chantè sa yo. Pou kapasite misye genyen, pou valè bagay misye ka fè, enben lè w vle rezime l a yon chantè konpa, ou tiye yon bann talan ke li genyen. Reginald Cangé se yon modèl tipik ke vwa se yon enstriman, gòj se yon enstriman, yon vrè enstriman a part entière. E mwen regrèt ke m ap pale de Reginald nan yon domèn nasyonal sèlman paske sa, Reginald Cangé se yon liv pou ke anpil moun t ap li, e anpil peyi t ap li paske liv la gen matyè ladan l, misye gen bagay ladan l. E mwen menm, si m gen vwa Reginald Cangé, se sur ke e pa BIC men jodi a ke m t ap ye, odela de plim ke BIC ye a, men si m te gen vwa Reginald Cangé, mwen kwè ke m t ap ranpli tout kondisyon pou m yon megastar entènasyonal. Nèg ki ale odela de sa konpa ap fè, se yon bèl mizisyen, misye gen karizm nan, misye gen soul la, misye gen nanm nan, misye gen tanperaman an. E ou ka pral di misye dezòd, men m pral mande w ki gran chantè ki pa dezòd. E se pou sa alentènasyonal, lè nèg yo dezòd, yo gen lajan ase pou peye moun jere dezòd pou yo. Men talan an swa, Reginald Cangé pa gen anyen a repwoche a nenpòt ki atis entènasyonal k ap chante. Dayè, misye konn gen defwa l ap reprann yon mizik yon atis entènasyonal, ou menm gen repetisyon misye anvi, m pa vle di korije, men misye anvi met devwa atis la opwòp. Donk, Reginald Cangé, m kontan ke m fèt nan yon jenerasyon ki konnen w kòm vokalis. Èske Reginald Cangé rive touche lòt nasyon menm jan lòt nasyon touche nou? Nou ka di pratikman non. Men, èske lefè ke l pa touche lòt nasyon fè ke l pa Reginald Cangé, fè ke l pa sa l ye a? Non. Reginald Cangé se yon pwodui a leta fini. Sa vle di ke menn si annik pran l, mete l sou etajè. Malerezman, nou pa gen twòp moun k ap chache bagay mete sou etajè, e se pou sa, jodi a, Reginald Cangé ka nan nivo sa l ye a. Lè m di nan nivo sa l ye a, se pa ankò pou m diminye l. Reginald Cangé, li fè vi l, li fè karyè l. Reginald pa gen anyen pou l pwouve pèsonn nan afè mizik ayisyèn. Reginald pa gen anyen pou l pwouve pèsonn nan sa l ka fè, nan sa vwa l ka fè. Jodi a, Reginald Cangé se plezi l l ap pran, l fè tout sa l te gen pou l fè deja, men Reginald Cangé pou mwen menm rete kòm yon leson nou pa aprann. Se tankou m ta di ou, liv la nan valiz nou, nan sak a do nou an, nou pa janm ouvè paj sa a. Paj Reginald Cangé a. Moun k ap fè kou vwa yo, pwofesè vwa, pwofesè chan, konbyen fwa nou ouvè paj Reginald Cangé sa a pou timoun yo? Mwen panse jou nou ouvè paj sa a, oubyen chapit Reginald Cangé a nan afè vokalis, gen anpil bagay pou ti jèn yo aprann, gen anpil amelyorasyon ke y ap pote, e tout sa pral pou benefis mizik ayisyèn nan e mizik de fason entènasyonal, de fason mondyal, paske ki etranje ki pral koute Reginald Cangé li ka pa konprann sa Reginald ap di. Men kiyès k ap koute Reginald ki p ap rann kont ke gen yon lò, gen yon min nan vwa misye, gen yon bagay nou pa eksplwate. Reginald Cangé se yon pwodui ke Ayiti ap rate. M wè, li poko twò ta, men nou sou wout pou n rate l e vrèman nou pa konn sa nou rate lè nou rate yon vokalis tankou Reginald Cangé.